non konpa. Pa non manman isit. Ay, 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 peyi. Nèg lakay, lè m te jenn gason, lè w tande m pran ti kenken m di w kole kole. Granmoun, ban m kòb la non m al fè mache a. Ah, ou te sou mache sa toujou? Non, m pa fè sa non. Hey! M konnen ou pa prale nan mache sa ankò, mwen menm. Jan grangou bwe, m te ka pa ale. Hey! Atansyon, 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 atansyon. Men 200 dola sa, tande. A fè yon ti komisyon met nan kay la. Fè ti komisyon an byen. Pou mwa wi. Kisa? Yon komisyon pou mwa mete nan kay la. 200 dola bon mwen m fè komisyon pou yon mwa mete nan kay granmoun. Ah! Kòman sa? Sa vle di twò piti, pa vre? 200 dola pa anyen non granmoun. Sa m pral fè a 200 dola sa granmoun? Ban m di yon bagay. Lontan, se 10 dola m te konn bay pou yo fè komisyon mete nan kay wi. 10 dola te konn bay pou fè komisyon lontan, sa e te sou tan gran gran papa w, gran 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 grann ou granmoun. Men kounya la, tout bagay vann byen chè m pral fè komisyon a 200 dola mete nan kay. Se pa fòt ou non. Se pa fòt ou. Ou pa nan menm pozisyon avè mwen. Gen moun k ap chache yon moun pou ba l 5 dola l pa ka jwenn. Se sa k fè, kounye a, n ap mache kale kò nou, n konnen bagay yo fasil. Ale fè ti komisyon mete nan kay la non, Sèlman pote monnen ban mwen wi. Apa li papa? Ou pote monnen ba ou nan 200 dola pou m fè komisyon pou yon mwa? Non. Pa pote monnen ban mwen. M ap pote monnen ba ou, chita. Ale tande madanm. Achte yon ti kafe mwen, ou konnen m renmen ti bagay sa. Men, ou ba moun nan 200 dola pou l fè yon ti komisyon mete nan kay pou yon mwa, pou l di w konsa l twò piti. Monchè, kounya la. Bon mesye oo, e konsa jenn fi kounye yo se lepè yap chèche a? Lepè sa yo tèlman rèd yo di lepè yo bay lajan, pou lepè a banm 200 dola poul dim al achte bagay poum met nan kay la pou yon mwa mezanmi, sa m pral fè a 200 dola sa? Adje! Aah m konn sa m pral fè wi. Makomè ti makomè m te banm kenbe 100 dola pou li. M pral pran 100 dola m pral mete l sou li pou m al achte. Lè fini granmoun nan di m pou m pot monnen ba li. Bon jodi a m ap manke touye granmoun sa si l ta leve men l sou mwen. M pral achte avèk 100 dola makomè ti makomè m nan te ban mwen an. Bon m p ap pot monnen pou li non. Aprè midi a mwen m a fè de dezòd. La kot granmoun sa ye la? Bon, m konnen yo pèdi w. M konnen. Yo. Granmoun o, m tèlman bouke la. Depi lontan ou sòti w al fè ti mache sa. Kounya se kounya w vle vini. Men, pou dat ou nan lari, kòman pou pipi pa ta kenbe w? Ou pote ti kafe a mwen? Wi, m pote l, m pote l. Ou pa ka pa mande kafe. Sa m konnen. Kote w ye la, bon ti fanm li ye wi. Ay tande sa w tande. M gentan gade sa l pote la. Nan wè yo nan mache a yo renmen fè koutay twòp. Gade, gade, wè. Sa, 10 dola sa ye. Sa vann 10 dola. Ok. Sa vann 5 dola. 5 dola. Sa li menm e 7 dola li. 7 dola sa. Sa gentan pran w 35 dola. Ok. 47 dola. 50, sa, ok, li fon ti komisyon ki vin yon 180, 180, 90 dola. A wi, kounye a la vin di m pa rete monnen. Men touye l jodi a frèt. Ou fin kontwole? Oh! Madanm, non, se ti kafe a m ap gade si m wè ladan l. Ou jwenn li? E, m wè li wi. E, ban m ti monnen an non. Ki monnen sa? Oh! Se 200 dola m te ba w wi, madanm. 200 dola, m pa t di w 200 dola pa t ka fè anyen. Nan 200 dola pa rete anyen ditou vle di mwen. Enhen, rete wi. Kote m pa jwenn li pou m rete a? Madanm! Ban mwen monnen mwen. Ki monnen sa? Non, ban m monnen m. Ban mwen monnen an. Kisa w vle fè? Jodi a m pral montre w kiyès mwen ye la. Wa!